Manzè la men. Se la m gon randevou avè l la men. So, m pa konnen kisa l pral di m. Ta dwe rele l ankò. Alo? Sa k ap fèt? Ou anfòm? Ok. Sa, ou te gon randevou ansanm avè m, mwen sou plas la, mwen pa janm wè sa k ap fèt menm. Sa k pase? Ah, ben ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Dakò. Sou plas la la. Bonsoir. Oh. Agen. Sa k ap fèt tout tan la? Pa gen koze. Kòman w ye? Ah, ou konnen m byen trankil, mwen. Kòman aktivite a? Anfòm, wi, m pa wè w. Ou ban m, dat ou ban m randevou sa a, m sou. M t ap tann apèl ou, m te la, m te pake machin mwen deyò, m t ap tann ou. Ah, tèt chaje. Bon, ou te gen randevou avè m, m konn kote ou t ap chita tann mwen, epi. Kòman ti zat ti chouchou manje? Anfòm, anfòm. Ah, m pa wè w menm. Mete pye sou mwen. Ah, non. Mete pye sou mwen. Dat m pa wè w. Ti bagay m te fè avè w tande. Non, vini. Caray, non. Hein? Pa janm ko jwenn sa nan vi. Premye moun ki fè sa. Hein? Pa fè sa. Mete pye sou mwen, talè. Pa enkyete, pa enkyete, m alèz. Hein? M alèz. Ou genlè, ou sanble w ap vwayaje la, ou genlè pè moun. Bon, e pa pè moun, non. Oh, oh, sa gen la. Bon, nan pye sa. Non, m ap ba w masaj. Non, men relax. Sa gen la ou tande? Relax. Bon, kè se di nou ye la, sa gen la. Tala. Ok, ok, ok. Sa w fè? Bon. Ti mayo te rete byen? Bon, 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 moto. Hein? Ban moto, ban moto. Non, talè, talè, sa gen la, ou genlè M ap kanpe moto. Non, sa gen la. Pou w voye je a goch a dwat, ou pè moun? Non, ou pè moun, non. Sa kache vin sa ba ou. Ah, talè, ban m di w. Ah, sa gen la. Ban m di w. Ou bliye. Wè, monchè, wè, monchè. Ou bliye sa ba ou. Ou bliye lè w te ban m kòb la? Oh. Wè, monchè. Sa gen la. E nèg sa, ki nèg la ye? Ou konn misye? Non, m pa konn nèg sa, mwen. Ou konn misye tou? Non, m pa konn nèg sa, mwen. Ou visye, wi. Sa misye vin fè la? Ou visye, wi. Sa w ap di la ou di? Ou pa kont misye? Ou pa wè tèt misye? Kite pè l, gade pè ou menm. Sa ki la? A pa kès li nou ye la, eh, sa ki la ou menm? Eh, oh, sa ki la? Sa ki ou menm? Mache kredi nan men w? Hein? Mache kredi nan men w? Paske mwen te lakay ou a, fè sa w vle, mete m deyò, m gen nèg mwen m al lakay li. Koze chè. Ban m di w, lè di m mete w deyò, e manje, kisa w fè pou mwen ankò? Sa w ap ouvè kò w la, lè w nan mitan moun. Baz, baz, kouzen, ou poko ka soti kay miche a non menn. Miche di m fè ban manje, manje, fò m al kay soti. Ah, mèt kontinye fè manje pou mwen. Ah, ou te gentan miche la? Ou te gentan miche la? Kouzen, kouzen. Ti mwen kèk fanm piten, mesye. Yo, vin chita, Woodmix. Vin chita, vin chita, vin chita. Miche di m pral kay soti. Pou misye, chita pou misye eksplike nou sa k pase. M pa ka chita, monchè. Chita pou. Monchè, fò m nan lide si. Sa fanm li ye? Ti wè, ti wè, wè ti manje yo? Li pa fou. Kouzen, sa vle di sa k fè mwen di nou kwa? Mwen se pati. Oh! Ah, ou konn patisipe ladan yo? Non, m pa patisipe. Misye di, misye di mennen m kò m al kraze. Monchè, m poko kraze di a, misye. Fò m al lakay la, wè si m pa fè yon bagay. Monchè, nou prale, kouzen. W ap goute? Yes. Di, men ale, non, non. Bon, m toujou konsa. Li soti depi maten. Li pa janm parèt. Kounya, li pran pye papa l. Pye l poudre tou. Talè konsa w ap tande y ap pote m ap mache, y ap pote m fè pou li menm jan a papa l. Se konsa kot telefòn nan? Ah, talè m pral resevwa apèl mwen la. M fache. ti rad. Eh, ay mwen. Sa fò w menm la, tanbou a pete ki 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 ki. Dan l griyen an. Pa di zonbi kaka sou li. Sa gen la? Sa gen la, sa gen la. Kounye a ki atis ou ye, di m non. Ki atis anndan an la? Son king, son king, yon king bon jwèt, non? Atis. Ah, m vin la, men zòt bon move konsa, ou tris konsa. E pa papa w la ki sot moute sou mwen la, ki prèske bat mwen la. Kisa? Bat ou? Poutèt m ap pale ansanm avè l, m di fò l mèyè soti ansanm avè m. Li pa ka ap kite m nan kay la la, fè manje, lave sèlman. Fò l mèyè al pran ti plezi l avè m. Gade nèg sa tèlman bon, franchman si l te gen sentiwon nan men l, li t ap bat mwen. E ou fè l tou men, ou al konnen kout, ou konnen kout toujou frekan. Gad sa w al pran la. Talè, talè, m poze w kesyon. M pa konn sa papa m di w non. E, gade w tèm. Gade te nèg la. Lens, respè w, Lens. E pa paske w nan peyi blan, e pa paske w nan peyi blan pou w ap pran pòz frekan w lan. Dayè moun nan deja pa fò deja, tande. Non, talè ou pa ka kout. Anpi men, antre, antre. E vre wi. Men e pa fò li ye, li pa fò deja. E blèk nan do, e ou k ap pran nèg kout. E blèk nan do kout. Oh, timoun kounye a vre, yo pa respekte granmoun. Li di, nèg la pa papa l. Bon, e si l t ap vin la? Hein? Si l ap vin la tande mo sa, l ap konnen mwen t di Lens sa wi. An jwèt tou sa vre, li pa papa Lens vre. Lens pa pitit li vre non. Se fanm a tout vant lan. Li pa t konn e pitit li te bezwen. Wi nan jwèt konsa, apa Dada pa rele m. Li te di l ap rele m, apa l pa rele m. Fon ti benyen la. Ayayay! Dat m antre la mesye, m pa ka wè yon ti teng k ap pase la. Avèk sa k fèt sot Ayiti konsa. Konnen yo konnen w gen ti ameriken nan men w, wè sa m ap di w la. E gen yon ti grenn la menm, ap byen poste m avè l la. E sa m ta ta gen de kase m ale. E sa ba yo la, se mwen menm la menm jwe. E sa m ap di w la. Yon ti grenn ap sòti la. Ay a blanch la ap fon koze nwa toujou. Sa kap pase mesye. Paske mari pa janm mennen n soti, men jodi a m deside pou mennen n soti. Alo? Ay cheri, ou vrèman manke m la bebe. Men m ap tann ou sou plas la, ou konn ti plas ki pa dèyè do shopping nan, m ap tann ou la tande. Tande cheri, m ap tann ou la. Kòm mawozo a pa janm mennen w soti, men jodi a m ap mennen w soti. M deside pou m mennen w soti. M ap tann ou apre 2 minit baby. Ok cheri. Te amo. Tann ou la apre 2 minit. Waw baby. Ou vrèman twonpe m la cheri. Sa ka fèt? Kòman w ye la? Anfòm. Oh, kòman w pale konsa cheri? Mwen anfòm baby. Kòman w fè pale konsa? Pwoche, pwoche, pwoche. Cheri. Manke m la. Mawozo a pa janm mennen w soti, mwen jodi a m deside m mennen w soti. Pou n al nan shopping nan. Hein? Sa w deside? Mwen anfòm e ou menm? Byen, sèlman yon grip mwen gen k ap ban m pwoblèm. M wè sa, m konn se mawozo a k te bat ou wi. Apre sa, ban m di w, jan w ap abiye konsa, mari w pa wè w? Poukisa? Pou jan m abiye a? Ou fre wi jodi a, ou sanble a yon ti bredjenn. Mèsi. Ou fre wi. Ah wè? Èske l abiye konsa pou ou? Men sa ke w renmen vire bouda w konsa? Ah, ou konnen bagay, fon ti vire pou mwen. M pa ka vire chita. M pa prete non. M pa prete. Bon, m pa konn nou al bwè krèm nan cheri, pou n al bwè. Non, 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 bon m di w m pa prete. Sèlman m toujou di w konsa, ou gen lè pou rele m pou m vin kote w. Paske w konnen menm si moun nan gen defo, sa di se mari m li ye, fòk mwen respekte l, menm si li menm li pa ban m valè. Mwen menm fòk mwen respekte l. Baby cheri, sa m ka di w la, depi w wè m kòmanse goute bagay la, m pa mande. Non, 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 èske, ban m di w pawòl, ban m poze w senp ti kesyon. Èske si l mete m deyò, w ap reskonsab pou m? M ap reskonsab. Mwen, m ap voye pa m nan deyò epi m ap reskonsab. Ou aksepte? Aprè pou tou kou lòt telefòn. Wi, m gentan gen yon lòt, wi. Bon, mwen di non e vre? Non, men lòt semèn nan, m ap chanje pa w la, m ap achte yon lòt parèy pa m nan. W ap dakò, w ap aksepte? Aprè sa, ki jan w ye menm? Frè m ap vin manke m. Menm m anfòm, baby. M pa janm pa manke. Ou fin manke m wi. Frè m ap vin manke m. Chak m rele w. M bezwen lajan. M gen matant mwen ki rele m Ayiti pou m voye yon ti kòb ba li. Ou toujou ap vin la, ou toujou ap vin la, m toujou manke w men m pa janm jwenn anyen. Ou pa sèl pati an pou mennen m pati tou non, fòk ou ban m lajan. Ah cheri, ou pa t konn, ou te dwe di m sa depi lakay m t ap mache avèk kòb ou. Mwen k pou di w sa. Non oh, ou gon pwoblèm ou sipoze rele m pou di m sa. Non men. M bezwen lajan tou, se pa sèlman pwòp men. Ok, m te mare lakay la, se vre, li pa t janm mennen m soti. Men, kote m ti machin? Ebyen, ok cheri, demen, m ap rele w. Kote w ap kite m? Non, m pa ko ka di w kote w ap kite, se yon bagay m pa. Non, mwen m gen lajan tou. Li menm li travay, m travay tou cheri. Ok, kote w ap ye avèk ki chofè? Se nan bandi. Ah, pou m ta fè la, se yon nèg ta, hein? Yon nèg k ap monte m, nèg la pa Ayiti la, nèg la pa vo anyen menm. Oh, nèg la pa ka fè 2 zèdtan, menm 1 èdtan nèg la pa ka fè. Mwen menm, mwen menm m ap satisfè. Pa mennen nan jwèt konsa, menm si w wè li kout. Li bay sèvis wi. Sèlman e pati l pap mennen m pati sèlman. Lè m pran fi yo. Lè w tande li moute, toutotan bourik pa ranni, li pap lage m non. Men sèlman l pa konn karese, se li moute lè m di l fè ti bèf mwen l pa vle. Mwen menm vin jwenn mwen, m ap mete w klin. M renmen ti bèf wi. M renmen lè w ap souse m wi. E lèzon, w ap fè lèzon yo tou cheri? Wi. Tout bagay. Ah vrèman cheri. Pran ti vye bebe. Pran ti vye retounen. Waw, m gen bagay nan menm wi pou ti vye bebe. M gen bagay nan menm cheri. Ah, ou ka bay bakchat la byen genlè. Men mari w rele w wi. Tan m gen. A wè? M avèk. A vre bebe? Ebyen, an ale. Ki bò w ap mennen m la? M ap konn sou. Oubyen, an al shopping nan. Ou te di m ou pral mennen m bwè ti krèm. Ebyen, ok, nou prale? Ok. Kale YMDC pwòch, ou menm ki pa gen Jezi nan lavi w, asepte Jezi pou pa pou lavi w pa fini mal. Paske tout moun ki pa gen Jezi nan lavi yo, lavi yo pase mal. Oh, mon frè, Bondye beni w. M resevwa l. M pa konnen èske w asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou deja? Ki Jezi w ap pale? Nonm sa a, w ap pale de nonm sa a. Depi m fèt, depi m te 4 4 wi, m tande w ap pale de nonm sa a. Ki nonm li ye? Nonm sa a, se li menm ki fè tè a avèk syèl la. Nenpòt moun ki asepte l, non sèlman w p ap santi wont e w ap gen plis viktwa pou w mache sou ènmi w yo. Bon, kòm ou pale de ènmi, mwen m pa yon nèg ki viv avè ènmi. Yon sèl bagay m gen ki ènmi m, se moun ki konsa konsa. Ou konn kijan konsa konsa? Gason ki renmen gason parèy yo, fanm ki renmen fanm, sèl moun sa sèlman ki ènmi m. Ya, moun sa yo se moun ki pa asepte Jezi. Depi yo pa asepte Jezi nan lavi yo, se ke vi y ap pase mal, yo tankou yon pay van ap pote ale. Men lòske moun sa a vin asepte Jezi kòm Sovè pèsonèl li, se kòmsi li te pase nan yon moul, li vin yon lòt moun. Moun sa a, lè l ap manje, li konnen pou l bay frè parèy li. Li konnen lè frè parèy li pa gen rad, l ap ede l nan tout sa. Se moun sa a ki touche kè moun sa a ki kapab fè l rann. pou l bay lòt moun sa yo yon kado. Men an menm tan w ap pale la, m gon bagay ki sou kè m pou m pale, m pa janm pale sa. Paske m pa janm jwenn yon moun pou m eksplike sa. Pandan w ap vin ban m pawòl sa a, ki se, kòman m rele ankò? Jezi de Nazarèt. Jezi de Nazarèt. E m gon bagay k ap travèse m lakay mwen. Ou wè lè m nan lari, m alèz. M ap pale, lè moun ap pale avè m, m santi m nan bon sans mwen. Lè m rive lakay mwen, a madanm mwen m ap viv, mwen toujou nan diskisyon avè l. Lè se pa rele sou li, lè se pa boure m pou m boure men sou li, fè gwa sou li, m pa santi m bon. Èske se Jezi m pa gen, e nonm sa w ap pale a m pa gen nan lavi m ki koz sa oubyen se yon lòt bagay? Di mwen. Ya. Ebyen mon frè, lè madanm ou pale ansanm avèk ou, nou youn pou soumèt anba lòt. Kòman ou pral soumèt, si madanm ou di yon mo, se ou menm ki fò a, ki sipoze sipòte fèb la. Si madanm ou fò, madanm ou ap sipòte w nan sans li ye a. An fen de kont, ebyen vi a ap kontinye. Men si ou gen gwo san, madanm ou gen gwo san, ebyen vi a p ap kapab kontinye. Se youn nan rezon depi nou tou de al legliz, nou fè chemen legliz, n ap tande lapawòl, se Dye li menm li menm ki kreye syèl la avèk tè a, nonm sa a, se li menm ki chanje tout moun. E pandansetan, menm lè w pa t konn priye, depi ou di, pa konn priye Bondye, yon sèl bagay mande w pou priye, ebyen l ap tande w paske w poko konn priye. Lòske w vin asepte l nan nòmal, ou konnen gen yon Dye ki egziste, ou p ap nan kont avèk madanm ou ankò. Ebyen frè pa m, m byen kontan pawòl sa w rewè ankò pou n ka pale plis. Paske pawòl, tout pawòl sa w ap di m yo m santi y ap fè yo fè yon enpak nan lavi m. E pa gen pwoblèm mon frè, m panse lè nou kwaze e w ap konprann tout sa m t ap di w. Byen dakò papa m, p ap gen pwoblèm non. Wi. Tout sa li di yo, yo gen plas yo. Ou pa konn kisa pou ye non, men yo gen plas yo. M pa pran tan non, kite m ale.